telefòn nan. Sa w gen? Yo ka pran nan travay la. Poukisa? Koz ou menm. E pa ou k t ap fè m fache pou bayè ji a? Ou fin mete kouzen m deyò kounye a la m fache m al nan travay la. Chèf la ap vin pale ansanm avè m poutèt m move a li mete m li di li pa ka pran m ankò. L ap vin pale m bay. M ba l repons li. Ou pa t ka pa okipe chèf la poukisa w oblije poukisa w te ba l repons? Kounye a bon kounye a sa m pral fè la kounye a la menm? Mwen, men m p ap travay, men kounye an la, yo kanpe w. Kounye a, bon, pwoblèm nou la menm, e pa double non, li triple wi. Li triple wi. Bon, kounye an la, sa n pral fè pou peye bil, pou manje? E lè mwa kay la rive, sa n pral fè kounye an la, cheri? Men, kòmsi, konsa l di w ale, kòmsi ou pa t fè, ou pa t fè ti pale avè l ankò apre sa? Non, li sèlman ap pale, m ba l repons li, men m pa t di l anyen non. M pa ta ka pa ba l repons. Papa Bondye. E kounye a sa nou pral fè la? Hein, sa nou pral fè la? Pa menm rete yon bon 5 jou la non pou kay sa bout la. Sa m pral fè la? Cheri m antre. Nan kisa m pran, nan kisa m pran la Alice? Mwen menm m pap travay, men yo revoke madanm mwen. Hein, nan kisa m pran la? Bon Bondye, kijan n pral fè pou n manje, pou n peye tout bagay, sa n pral fè la? He! Mezanmi ooh! Tèt chaje! Mwen antre al kot madanm nan kanmenm mezanmi. Mezanmi, pwoblèm vin tout jan. He, sa n pral fè la Jezi, pou n manje? Ya, wi, fè ti pale la. Ya Jiji, pou m byen di w, ou konnen mwen byen renmen bèl moman sa n pase ansanm nan, man, so, sa vrèman vrèman fè m plezi, man, so, rankontre avèk yon moun tankou w sou wout mwen, waw. M pa okipe w. Ou konnen w bèl anpil, man. Oh, mèsi. Mèsi anpil. Bon, m pale enpe de ou menm nan. Mwen menm? Waw. Kòmsi dat nou kontre kounye a di m pale de ou. Ya pou m byen di w, mwen se RG. Ou rele Jiji wè mwen? RG, wè. Si w ta ban m sou non kòman w ta di l ankò menm? M pa konnen. Ya, mwen se RG, so m ap viv pou kont mwen isit. Men mwen gen yon kouzin mwen isit, so m mèt di w e sèl li kòm fanmi m isit. Avèk li w ap viv la? M pa viv ansanm avè l. M ap viv pou kont mwen, epi l ap viv avèk mari pa l menm. Pou m di w, kouzin mwen sa m tèlman renmen l anpil, so genlè lòt moun m pral renmen pase l la, genlè e ou l pral ye. M pa okipe w. Bon, kilè w ap fè m rankontre ansanm avèk li pou n fè yon pale? A kouzin mwen? Sa, wi. M ta byen renmen fè w pale ansanm avè l. Se ap tout yon plezi pou mwen pou m prezante w kouzin pa m nan. Lòt fanmi m yo, yo plis andeyò, nou pa ret pre menm. Ah, ok, m konprann, m konprann. Se sa l ye. Apre sa, men, so, kouzin mwen an, mwen tèlman renmen l, so, anfen. Ou wè jan m ye a, e konsa l ye tou, men. Tout sa l te ka gen, konsa mwen menm mwen gen tou. Ya, pa gen pwoblèm, non. Vrèman? Ebyen, nou fè ti mache toujou, non. Nou va kontinye mache? Ya. Isit la bèl anpil, men. Sa e plezi pa m pou m mache ansanm avè w. Waw. Cheri, sa k pase w tris konsa? M pa konn non, ou konn tout bagay deja. Kòman ki pa manje? Sa k pase w? Ou konn lavi e konsa l ye men, m panse ke men e pa tris ak solisyon byen antandi. Donk ou vin la, m vin la, m wè w sou tris men. Donk ou vin la ou wè la chanje, pa vre? Kisa m wè? E m te pale avèk mèt kay lan, ou konn sa m di w, paske ou konnen premye paske se li ki te dwe nou kay lan, donk pou espas lan, paske ou konnen twòp t ap vin lakay lan, m te oblije pran kay lan. Men lefèt ke twòp pa la, donk nou oblije pran kote ki pi piti, ou konprann sa m di w, paske ou konnen tout sa m te gen sou kay lan prèske pase, ou konprann sa m di w la cheri? Ya, m pa gen pwoblèm non. Mèsi tou paske m wè w gentan ranje la pou mwen. Yeah, ou konprann, e m di Bondye mèsi tou se konsa l fè l, paske ou konnen lavi an li menm li gen karma ladan l, donk m panse ke semèn k ap vin la m pral jere tout bagay. M ap pran lari, met kò m deyò, ou konprann, paske ou konnen m pa ka ret chita la. Ou konprann, pou m fè demach mwen, kòman pou m te ka sòti nan sa m ye a. Mèsi. Ebyen cheri, m ap vini tande. Dakò, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Pa rete. Ou pa bezwen enkyete w tande cheri. M ap goumen pou tout bagay retounen nan plas yo. Dakò cheri. Ou konn lavi se yon eprèv li ye. Pa gen cheri. Fò m gad si m jwenn kouzen m tande. Bagay yo pa bon pou mwen menm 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 menm. Oh, kouz, sa kouz dwe gen. Alo kouz, sa k ap fèt kouz? Kouzen m pa janm tande w. M pèdi travay mwen wi. Ou pèdi travay kouz? Oh oh! Pitit m nan pwoblèm la wi, m pèdi travay mwen. E m pa nan menm kay la ankò la, m nan yon lòt ti kay ki yon ti jan pi piti. Tèt chaje kouz. Okontrè kouz, m te byen bezwen w la tou paske m pa ka al lakay ou. Ou konnen m pa ka al lakay ou. Depi aprè de espektak n fin fè a lakay ou baz. M pa di jamè m pa met pye m non, men l ap difisil pou m vin lakay ou man. M te byen bezwen w wi kouz. Bon kouz, bezwen m te bezwen w la se paske ou konnen. E ou menm mwen gen tou pre m sèlman, epi tout lòt moun mwen yo, yo andeyò de kapital lan. Sa di kouz, mwen gen yon ti grenn mwen kwaze avè l kouz, epi bèl ti bagay kouz, lè m di w sa bèl ti bagay. Ya ou konn kouzen w. Bon bagay kouz. Kounye a kouz, li mande m kòmsi pou m prezante l yon fanmi m. Ki fanm sa ou konn ouvè mennaj? Men ou konnen avè w m pi alèz menn so. Kounye a m te oblije di l ke m ap vin avèk kouzin mwen. Ah nan moman an la pitit bay travay mwen m ap regle m di w m pèdi travay mwen m nan pwoblèm. Kouz, ah kouz ann kite bay travay la kouz, ann kite bagay sa kouz. Sa k enpòtan kounye a la kouz, e al prezante pou afè, e al prezante pou mwen avèk ti dam nan kouz. Paske ou konnen kouz, se sèl ou m gen isit. Afè travay la, ou konnen mwen menm sa ou ye, on moman sou m ap jere w. On moman m ap jere w pou w jwenn travay ou kouz. Tèt chaje, kilè la menm? Samdi aprè midi a 4 è. A 4 è ou mèt prepare w, m ap pase pran w pou. Wi, a 4 è m ap pase pran w pou n ka jere sa kouz. Ebyen m pa wè pwoblèm non. Dakò cheri. Lè moun nan di l yon bagay l ap pale w de fanm. Yo brother! Ak gen la, ak gen la, pil valiz nan do. Yo. Ak pase la fanmi. Ak pase la menm. Fre sa k gen la. Ah monchè men. Depi lè fin pale avè w avan brother, m pa ka dòmi. M pa wè kilè pou jou a rive pou mwen va non menn. Jamè. Sa k regle menm fanmi? Eben, nou la n ap goumen kouzen. Sa k gen la, kòman w ye patnè m? Yo mò nòmal byen fre bagay menn. Sa k pase? Kòman lekòl la ye la? Konnen nou la n ap frape menn. Depi lè m te kite lakay ou an. Yeah man. Ah ou konnen m te pran lari m pa t gon kote fiks m ta prale menn. Ou konprann? M pral mande w, m pral mande w menn kòm paske yo, fin pale non. M kite m Monchè menn, m fè anpil tan nan lari menn. Dòmi deyò, fredi bat mwen menn, solèy tout bat monchè menn. Gon patnè m vin kwaze, alò se misye t kwaze avè m. Yeah man. Misye wè m epi misye pran mwen, l mennen m lakay li tou sa wè sa m di w la men lè m rive menn, m fè yon de twa jou aprè sa misye vin fè m konnen ke m p ap ka rete. Bon, misye eksplike m yon bagay m eseye konprann li menn epi m vin pran lari ankò menn. Monchè menn, s on patnè, ou sonje lè m te pèdi an? Yeah. Nèg ki te pran m, ki te mennen m lakay la. Ou rekwaze a misye ankò? Misye te ban m nimewo l. Men chans pou mwen, m te ekri nimewo a nan yon ti papye tou. Epi sa, paske m ta di telefòn ou te gen pwoblèm, ou pa t ap ka. M pèdi nimewo a sou telefòn mwen, monchè. Pandan m chita yon lè konsa, m ap gade konbyen kòb m gen pou m wè ki kote m ka al chèche travay, ki distans m ka rive menn. M al tonbe sou ti papye an, m wè nimewo misye patnè menn. M rele misye menn, kounye a la e kay misye m ye la patnè menn. Sa w di m la menn? Wi menn, kay misye m ye la menn. Ak kiyès misye ap viv menn? Monchè, misye pou kò l. Misye pou kò l menn, misye pa la. Mwen te pa bay de pèn sa se kou. Sa w di m la menn? Monchè m pa kache di w wè kounya la m alèz menn. Misye di m l ap regle bay papye pou mwen. Ah monchè, jan m wè frè. Ah monchè, menm figi w di sa monchè. Ah ou konnen menn, ou konprann. L ap regle bay papye pou mwen. Ou wè sa m di w lan la, l ap chèche travay pou mwen. Kounya la e lekòl m ye monchè menn. Ou konnen m ap wè kòman m te ka manevre lang nan byen menn. Ou wè sa m di w la se si m bezwen travay fò m ka di de twa mo. Non kèlkeswa, non kèlkeswa peyi an w ale an pou kòmsi pou travay ladan l se lang lan dabò menn. Fò m gen lang nan, ou konprann. Kounya la menn chak swa m al lekòl menn, ou konprann, le maten m ap chèche kèk aktivite pou m defann mwen menm. Yo, misye chanje, misye. Ey, e chak jou m ap panse avè nou, papa. Gade tenten, mesye. Ou panse a madanm mwen? Kòman m ta fè pa panse avè l la? Non, m pa konsa, monchè. Sa te ka rive nenpòt moun, nenpòt moun te ka fè sa l fè. M pa, sa pa ban m pwoblèm tèlman. Ou wè sa m di w la? M dakò, m dakò. Men sa k vin bay plis pwoblèm menn, se ke ou konn telefòn mwen te gen pwoblèm menn. m bay ranje telefòn nan. M pèdi tout kontak, man. Sa fò, man. Telefòn, m kraze telefòn sa patnè m. Jamè. Sa k regle menm, fanmi? Yo, brother, depi lè w ale a, man, m pa konnen, man, kòman m te kapab di sa la, man? M pa konnen, brother, si se yon. Non, m konnen madanm ou vin pi alèz. Si se yon brother ki tonbe sou nou, brother. M pèdi travay, kouzen. Talè, talè, sa w sot di m la? M pèdi travay, kouzen. Madanm mwen ap mate m, brother. Yo! Bagay la tèlman di, man. Paske w konn bagay yo kòman l ye. Ou konnen aprè, papa, sa k pral vin fè tout lobo pete nèt. M t al fè tchèk, ou konnen, pou peye bil bagay sa. Manzè tèlman kanpe dan m. Ou konnen lè yon nèg ap travay kòmsi m tout, kòm m ta di sa la, kòmsi m toujou kòmsi tcheke avèk zanmi bagay sa. Pou m peye bil, se de twa patnè m tcheke, man. Ki jere m. Kounye a la, frè. Men talè, m kwè madanm ou t ap travay tou, kòmsi bil lan. E pa bon m ap ba w kouzen, kite m fin ba w menm. Men bil lan m panse l te ka peye l. Manzè oze, manzè di m konsa patnè m. Yo, kòb li se pou l ede fanmi l frè m. M avan mwen ap sot travay patnè m. Lè m met zòrèy mwen kòmsi pandan m ap rantre, bon e lakay patnè m menm. M ap tande trèt bagay. Yo m tande madanm k ap pale m mal menm. Alò lè m di w pale mal la avèk kouzen l kòmsi bon y ap mèt di mal paske kòmsi yo! Ki kouzen? On kouzen l patnè m. Paske kouzen w te konn kwaze lòt bò a. Se patnè bouch ba. Yeah, misye menm on piti, misye mens. Wi, m konn misye monchè. Ebyen, misye a madanm mwen patnè m menm k ap pale. Ou konn tande pale, man. Oh, kounye a misye ap di madanm mwen konsa, bon nèg la p ap travay. Yo, misye, Talè, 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 talè. Ou vin, ou tande kouzen an k ap pale, k ap pale w mal ansanm avèk madanm ou? Ak madanm mwen, frè m. Kounye a lè m vin rantre anndan bagay sa yo, frè m. Kounye a lè m vin parèt bagay sa, misye ap vin ban m lamen bagay sa yo, man. Ou pran lamen an? M pa pran lamen an, kounye a m tou kanpe patnè m bò kanape a konsa. Sa ou byen kenbe misye? Yeah, m di w misye ap pale patnè m, m di misye konsa, ah, se ou menm ki kòmsi, si jounen jodi a la, twòp pandan kay la, kot tout bagay, ay, misye ta tout bagay menn. M di yo brother, apati jodi a patnè m piko met pwent pye w devan la menn. M di misye deyò. Yo, madanm mwen ap voye monte, misye bagay, misye ap di wo pa mwen, m di yo brother, deyò, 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 madanm mwen ap pale, m di w pe bouch ou la ou menm. Non, m panse w ta kite misye anndan. M di misye pa janm met pat li devan. Yo, m patnè m yo. Sa vin rete patnè m. Misye pa wont menn. Sa rete kouzen. Yo, m pral, m pa bon m fin ba w non. Pandan kounye a vrè m chita lakay la menn madanm m al travay. Kounye a m chita, ou konnen. M ap fè ti kalkil yo, kòmsi kisa pou m fè menn. Paske yo, gason m pa ka ret chita. Lè madanm mwen sot travay bagay sa yo, manzè vini bagay sa yo. Bon, li ban m yon vye bo sa, m di sa k pase cheri, kòman, sa k pase, kòman w ye konsa? M di sa ka, vant ou ap fè yon lwen bagay. Gen dwa se kouzen an ou met deyò. Tande non frè m. Li al di m konsa ke yo revoke l nan travay. Bon. M di, yo, m di w se yon malediksyon frè m. Ou konn tande malediksyon frè m? Yo. Oh baba, mesye. Dat sa m ap tann li, li poko janm ka vini toujou. Bon m eseye rele l pou m wè sa k pase. Si l ap toujou vini an ou non. Ya. Ya, alo. Alo. Sa k pase? Non, chè, m ap rive talè, m ap rive talè sou. Oh, e pa dat m kanpe m ap tann ou la non. Ya, fè rapid. M ap rive talè. Paske m pa sipoze kanpe twòp nan lari. Sonje, m ap vini, w ap tou reponn mwen. Ya, pa gen pwoblèm, ya. Pa gen pwoblèm non, m ap tann ou. M ap rive sou ou, kounye a m ap rive sou ou. Ya. Ya. Yo, ban m di w, gen de bagay m pa t vle di w. Gen de bagay tankou afè bagay bil bagay sa. E misye koz tout bagay sa wi frè m. Misye di madanm mwen konsa patnè m se aprè lè l konprann. Li di madanm mwen konsa ke si gen 3 moun nan kay la patnè m, nonb de kòb la fò n divize l pa 3 patnè. Brother, misye monte tèt madanm mwen, monte, monte, monte. M pa konn si son madichon tonbe sou nou brother. M vin pèdi travay. Se tchèk m ap fè. Misye tèlman pa moun. Bon m pa t janm panse misye te moun sa patnè m menm. Men m pa t panse sa pou misye. E misye m konn al tcheke, m di misye konn sa k pase menn, yo konn nèg p ap travay bagay sa, ou konn fè tchèk travay. Yo, misye toujou ap di m ap ba w bri, m ap pale ak chèf, epoutan e manti menn. E pou fini patnè m, pandan m lakay la avan yè menn, diskisyon bagay sa, madanm nan fin pale menn, yo lè m pandan m chita m ap fè yon, kòmsi m chita sou tab la, ou konnen nèg ap reflechi nèg p ap travay menn. Lè m gade madanm mwen antre tou sonb menn, y ap mande sa k pase bagay, bonswa cheri, bay m valiz la bagay. M di sa k pase la bagay. Bon, li gen dwa tris poutèt kouzen w mete deyò a toujou. Ah pa non papa. Madanm mwen vin pèdi travay tou frè m. Kèt mesye. Kounya la kouzen, m pa konn sa m pral fè brother. Kòmsi ou pap travay kounya? Madanm mwen pè, yo. Kounya la menn sak pase ou konnen madanm mwen tou son moun tou ki yon ti jan kòmsi anlè menn. Ta sanble genlè chèf lan pale avèl patnèm, ou konn madanm kòmsi pap bese pou moun frèm. Wi l arrogant. Manzè genlè al pale avèk chèf la frèm, chèf lan tou di manzè menn yo. Men tenten. Kounya la kouzen menn m pa konn sa map fè, m pa konn sa pou fè menn, yo antoulèka e kòman m te ka di a, lavi di a le rès patnèm menn. Men tande, gon bagay, kounya la pou wè sa. Pase si kouzen l lan te konn ap ba l tripotay, mete tout divizyon sa la. M sonje kouzen an te fè yon derespektan avè m. Misye vin nan kay la yon lè, misye jwenn mwen chita. Lè misye mande pou ou, m di l ou pa la, l mande pou madanm ou, m di l pa la. Lè misye prale menm, misye di m konsa, o, e ou sèlman t la, o, nenpòt bagay ki pèdi e sou kont ou. Derespektan wi. Bon, mwen menm, kòm se kouzen madanm ou, m pa di l anyen, m kite l ale. Ah, e misye. Kouzen, tout sa k rive, ou vin kite kay la anba, w dòmi nan lari, tout. Bon, yo, m ap plede rele, m pa ka pran apèl, frè m. Moun nan, moun Ayiti ap ka, yo, bonè! Oh, oh, pa pran prese konsa. Fè m mal. Talè. Genlè pa sa m, sa m wè genlè pa sa. Ah, kouzin ale deja prese deja kouzin. Kote dam sa w prale a? Wi kouz. Non m pa prale. Poukisa? Se li menm wi m te kwaze avèk Kouz talè. Ebyen m pa prale. Kòman w te kwaze? Kouz. Li menm m te kwaze avèk marim nan. E ou l ap tann pou reponn mwen renmen wi kouz. Non cheri m pa prale. M pa prale. Kouz silvouplè kouz m ap met ajenou nan pye w pou ale avè m. Ale mwen non kouz. Cheri non. Ou konnen m ka fè tout bagay pou w men sa non. Kouz. Pa tounen non kouz. Non ale ou l ap tann wi kouz. M pap kapab. Sa kouz ap di m la kouz. A pou w ale kouz. Sa m pral fè la menn? Tounen menn e se mwen e li l ap tann menn pou tifi a reponn mwen renmen la menn. Monchè kouzen menn, men ban m di w, tan kounye a w pap travay, madanm ou pap travay. Men sa w pral fè menm? Enben, Bondye k konnen kouzen. Fòk kay peye, fòk ou manje, tou sa. Bondye k konnen frè m, m pa konn sa m pral fè, men sa pap anpeche m fè demach menn. Ou konprann sa m di w menn? Monchè, mwen menm pandan m ap di w sa, m gen bon espwa wi. Pase kay patnè m ye an, Lele. Misye menn, misye son nèg, misye gen kontak. Men ki kote misye ye Ayiti? Monchè, nèg Kafou monchè. Lè m di misye, lè m di misye nèg Kafou m ye menn, misye di konsa, oh nèg Kafou m ye tou ou lakay ou. Lè misye di m sa, gade m gon lajwa k debòde anndan m koze. Nèg Kafou m, nèg Kafou m, misye di w alèz. Misye di kay pou ou. Misye, wè, misye di m kay lan gen wifi tou. Gen bon moun sou, gen bon moun sou tè a wi kouzen. Misye gon tchèk misye ap fè m mwen la. Men m si e sèten ke m ap bon. W ap jwenn travay. M ap jwenn. M ap jwenn travay. Pase jan misye eksplike m nan, pase pou mwen menm, m gentan wè m ap travay monchè. M gentan wè m ap travay. Se sa k fè m enterese a lekòl lan kouzen. Men w konn lekòl e kle l ye frè m. Lekòl lan e kle l ye menn. Gen ti liv yo ban mwen, ki gen bon ti konvèsasyon ladan yo. Evidamman. M kòmanse. Byen, byen, ofiramezi w ap. Lè m rive devan blan l di m yon mo, fò m ka reponn. Evidamman. E si m pa reponn, fò m ka al fè sa l di m nan. Èske w wè sa m di w? M dakò. Kouzen men yo, m p ap twò rete. Yo, m tèlman kontan brother. M pral pase yon. Yo! Wè menm, menm di m p ap di madanm mwen menn kwaze avè w brother. M p ap di l anyen menn. Men antoulèka menn, fanmi ret fanmi menn. M panse ke kounye a m ap ka pale avèk moun yo tou Ayiti, ou konprann, ta tim tou sa menn pou m di moun yo menn. Non, ou mèt di moun yo mwen anfòm, ou konprann. Jiji, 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 Sa k pase? Poukisa w kouri dèyè m konsa? A pa wè m ou kouri w ale, Jiji. Poukisa? Bon, ou te gen randevou avè m, ou wè m ou kouri w ale, Jiji. Sa w gen la menm? Sa w gen la menm? Poukisa ou menm ou fè moun ou an retounen li menm? M pa fè moun tounen non, Jiji. M pa fè moun tounen non. Bon, m ta renmen konnen ki jan de bagay n ap maniganse. Kòman? Paske manzè m rekonèt li trè byen. Kòman ou konèt li a? Wi, mwen rekonèt li trè byen. Ou gen pwoblèm avè l? Wi, m gen pwoblèm ansanm avèk li. Men pa Paske manzè pa edike. Sa k pase menm? Ban m di w, ban m di w bagay, ban m tire linèt mwen. Se li menm ki kouzin ou an? Wi, kouzin mwen. Se li menm anpil la wi. Waw, kote m, bon, kote m pran la? Kòman, kòman kote w pran la? Sa di, ou pa di m sa la pral koz nou nan pwoblèm non, Jiji. Wi, nou nan pwoblèm menm. Paske ou wè manzè, manzè ou wè la, se li menm ki t ap fè Top pase tout mizè sa yo. Ou konn Top tou? Ou menm pa konn Top la. Top se zanmi m li ye. Sa, bon m di w yon bagay, vire, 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 bon m di w yon bagay. Sa vle di, se kouzin ou, se, ou, sa vle di ou te mete ansanm avèk li. Kòman w fè konn Top? Kòman w fè, sa pa, e pa sa ki enpòtan pou le moman. Sa pa enpòtan. Sa vle di ou menm ansanm avèk li, nou te mete ansanm pou nou te mete Top deyò. Wi, e ki sa w te ye la? Ki eta w wè m, Jiji? Se ou menm ki fè Top pase tout mizè sa yo. Ki mizè m fè Top pase? Manzè deja se yon vèmin deja, pou ou menm se yon lòt ankò. Bliye bagay Top la non. Bliye bagay Top la non. Jiji, sa m ye la, Jiji? Jiji, pa ale non, Jiji. Sa w kouri dèyè m konsa? M pa an afè ansanm avè w ankò. M pa t janm konnen si se manzè ki te kouzin ou an. Se yon bann ras, bann ras moun move la, move fanmi nou ye. M pa move moun, Jiji. Ya, yon bann ras move fanmi nou ye, m pa nan zanmi ansanm avè w. Apati jodi a, bliye nimewo telefòn mwen, pa rele m ankò. Poukisa m pral bliye nimewo telefòn? Pa rele m ankò, pa pale avè w. Paske se yon bann ras moun move fanmi, move lawon, move plan, move. Ou seye, ou seye sa w ap di a pou m pa rele w pa Nou menm ni kouzin ou an, gade. M pa bezwen wè nou nan vi m ankò. Ou wè kèlkeswa kote m fè, pa fè la. Paske l ap mal pou ou. Vagabon. Men sa w ap fè la kouzen? Yo. Ebyen mwen lekòl m pral la, pi ba la. Ah, m ap tou konn lekòl la, n tou ale men. Yo, ann ale, ann ale kouzen. Ann ale monchè. Monchè men. Yo, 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 yo. Yo, dènyèman la patnè m. Nan chache yon patnè m menn, m kwaze yon demwazèl menn. Yon bèl demwazèl menn. Ki rele Jiji menn. Bèl timoun, bèl bagay. Kòman l rele? Jiji, bèl ti fanm, bèl bagay, bèl danti. E pa vre. Èske se Jiji m konnen an? M konnen. Bon Jiji. Non, m konnen yon Jiji, cheve long, bèl timoun, ti bagay nòmal. Kòman w te fè kwaze ak Jiji frè? Tal, èske se li menm w ap di m nan la? Bèl blag, bèl cheve mèt la. Okontrè menn, manzè tèlman bagay frè m, lè m pale ak manmzèl mwen m di l kounya m ap eksplike l sitiyasyon, pale l bay li twòp, paske pandan manzè ap pase kòmsi m kanpe l, epi m salye l bagay sa, m di l èske l pa kòmsi kwaze ak, kounya l di m twòp, m di wi twòp kende, m di wi, m di misye kouzen men lakay mwen misye te desann, yo, madanm an banm. Èske w ka fè m wè a Jiji? Jiji bon zanmi m wi frè. Menm li menm frè m li t ap chèche w menn. Yo ann ale, m ap gentan chèche tout bagay. Mesye! Jiji pa m nan mesye. Ann ale ann ale. M apèn parèt la papa. M apèn ap sot lekòl lan la menm. M apèn vini la tou men sa pase menm mwen vin ta jodi a wi. Ah ou konnen. Sa enterese nèg t ap premye nòt. Ou konprann tout elèv fin ale mwen m ret anndan m ap li m ap ekri. Non m konnen m konnen ou se nèg ki enteresan. Monchè men sa w konnen k pase papa. Di m non men ou fon fòm jodi a nan lekòl la. Ah ki fòm sa monchè men. Monchè m gen kontak kouzen m kounya papa. Sa w di m la? Oh bon jodi a m kontre a misye. Li ta kouzin li ye? Ah! Kouzin nan pa t la, misye te pou kò l. Nou pale men, nou konprann, nou fon. M panse si l ta kouzin ou, menm kanpe w pa t ap kanpe non. Non, m t ap toujou pale avè l. Byen ke m te tan m fè ap pale a misye an, m te ka pa fè l ap pale avèk kouzin nan. Ou wè sa m di w lan? Men m fon bon tan ap pale a misye men, ou konprann? Men kòman sa pase menm? Ah! Misye ap eksplike m kòman bagay yo pa bon pou li la menm menm. Sa k pase menm? Ah monchè menn, misye ap di m li pèdi travay li, madanm li pèdi travay li menn. Misye nan tout sa k pa bon la. Misye nan tout sa k pa bon la menn. Poutan apa, pou n ap pale afè travay sa avè m la, m te pale a patnè a pou ou wi menn. Misye di m li di fò m mennen w wi, m pa konnen kòman m ap jere sa. Ou fawouchè, ou tou sou jwèt. Talè, talè, talè. Lendi m ap kisa? M pa bezwen di w. Lendi m ap mennen w. Piti piti pip pip. M poko pran w. Lendi m ap kisa? M ap mennen w. Misye di m mennen w pou li. Monchè, ou bon bagay ou ye vre. Non. Monchè, epi pandan m ap pale ak kouzen m nan vre, m di misye sa, m di misye m gen bon espwa. Bon, m pa menm atann si w t ap di m yon bagay konsa. Bondye avè w wi kouzen. Paske misye apèn rele m la, okontrè lè m antre anndan m wè m pa wè w. Kounya m di a banm fon kanpe devan la, ou konnen defa wap fè gad bèl moun kap pase. Wi, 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 m konprann. Defa ou konnen nou pa. Kyèt mesye, m santi yon emosyon anndan m la. Ay di lendi m pral, mesye. Genlè fò bwè ti dlo a, wap vwa toufe a. Jan wap di m emosyon ap monte a la, fò bwè ti dlo. Wè vi sa, vi sa pa mande pou al fè yon bagay ki mal. Vi sa menn, defa kòmsi si w pa koute, si wap koute sa kap rive w nan vi a menn, pi devan wè ou kap wont. Paske lè wap gade byen, gade wap di m tap mal pase, men kounya bagay yo kòmanse chanje pou ou. Kouzin wap mal pase, kouzin wap mal pase. Ey, Lele, se pa dat m bezwen travay non. Non, ba, tout bagay la, lesansyèl la, kijan, se kontak. M pran lari, m pèdi nan chache travay. Ou konn, ou konn tout bagay. Non, sa, sa m konnen. Se jouk mwen menm tou mesye pral travay. Non, kouzen m kontan. Enben, enben, ban m di w, sa pou m fè la. Sa pou fè, lendi. M pa konnen kòman si. W ap mennen m. Lendi m ap mennen w, m ap mande pèmisyon, m ap mennen w, m pral travay pi anreta, m ap mennen w kot misye a. Ok, lè w mennen m, w ap kòmanse pale avèk moun yo, w ap di men moun nan m mennen pou nou epi. Pa enkyete w, depi misye pa kwè m avè w, l ap tou di m e moun nan, di m si. Epi m ap kòmanse travay. Talè, talè, kouzen, depi kouzen m pa konnen fò m mande w, ban m di w, tankou lè m kòmanse travay la, epi aprè sa, aprè yon mwa, y ap peye m. Y ap ba w lajan. Ebyen kouzen, monchè, men sa m ap fè, mwen m ap fè yon rantre la, m pral reflechi la, paske m twò kontan. Monchè, m konnen bagay yo anpil nan tèt ou men. W ap sòti? Non, m ap fè yon ti kanpe la, m ap vin wè yon moun la. Enben, enben, kouzen. Wi, m ap vini talè. M ap rantre. Fò benyen wi pou w ka desann chalè. Enben, lage nan. M ap rantre kouzen. Ye. Alo Kendy sa kap fèt? Oh baz sa kap fèt? Monchè m pa janm tande w non frè m pa janm tande w non. Ah, sa k fè w pa tande m menn? Monchè, kò m pa bon menn. M pase vag ou ban m. Sa k fè w pa tande m? Kò m pa bon menn. Monchè, e pa sèl ou menm sante a pa twò bon non. Mwen menm bò kote pa m sante a pa fin twò bon tou non. Monchè, m rele w la menn, se yon bagay m vle pataje ansanm avè w menn. M konnen depi w rele m la se ke w gen yon bagay w anvi di m, sa k pase menm? Petèt ou te ka konprann mwen mal o debi menn, men tankou m vle fè w konprann reyalite a kòman l ye menn. Monchè, pou tout tan ou konnen m gen isi a menn, m te gen yon ti travay menn m t ap degaje m menn, m te fè kèk mwa ladann apre sa yo mete m atè menn. Depi lè w konnen m la menn, m pa janm jwenn ankenn aktivite m fè non menn. Wi baz, m pa sou anyen menn. E sa k fè tankou w wè Top te vini an menn, m oblije ap vire menn, woule misye, sa vle di m pa ka janm jwenn a misye vre pou m ta fè kèk bagay pou li menn. Monchè m te gen volonte pou m te ede misye menn, men bagay yo pa yès bò kote pa m menn. E chen k ap tranpe kasav pou mwen menm. Wi baz. Monchè, tout chèche m chèche m pa janm jwenn anyen menn, bagay yo parèt rèd pou mwen menn. E m panse w ap konprann mwen menn, petèt gen moun ki te ka kapab konprann mwen mal o debi menn, men bagay yo menn, m jis prezante w eskiz mwen menn. Monchè, nan vi an gen sa wi frè m, gen sa wi. Pou m byen di w, avan yè m ap pale a Top menn, misye di m li nan yon ti degaje la, l ap degaje l ase byen. Gon moun ki te tcheke yon ti aktivite pou li, misye di m l ap degaje l ase byen. Wa enkyete w pou misye frè m. Oh! Sa fè m plezi menn, men malgre m atè menn, lè m gon lòt patnè m k ap degaje l menn, li vrèman bon menn, sa vle di nou tout p ap pran menm pwoblèm lan. Pa gen danje frè m, pa gen danje. M konnen, m konnen se yon sèl nou ye menn, depi bagay yo bon nan men w, ou p ap kite Top dèyè. Men pou m byen di w, misye ap degaje l ase byen tande frè m. Monchè m kontan tande w frè m, pa gen danje n ap toujou ret konekte. An ebyen ok baz pa gen pwoblèm. M kontan tande w patnè m. Ok baz mwen. Anfòm anfòm pa gen danje. Dakò frè m. Si w Pou Kendy gen tout tan sa lotbò, pou misye still toujou ap mal pase? E prezidan Martelly ki gen rezon tande, li di w lè w prezidan wa konprann. Se menm jan pou misye tou wi, lè w nan plas misye wa konprann. Se nan reyalite a pou w ye wi. Ou panse nèg la ap byen pase, epoutan nèg la a de bon mouda l li ye lotbò a wi. Se ooh La pou wè la. Beka ka di anyen non bagay sa. Kisa mesye? Top ap travay. Top gentan vini nan peyi a li gentan ap byen pase la menn. Shit. Fòm leve pyem m pa ka rete konsa la vre non menn. Fòm leve pyem poum wè sam ta fè menn. Ou ka wè, si m ta jwenn misye menn, misye ta, misye ta lage m yon kote tou menn. Ou ka wè kote li a l ap byen pase, l ka fè yon bagay mwen. Kèt, humm. Fò m leve pye m. Bagay yo pa ka ret konsa. Bon nou nan mitan pale ak fanatik yo aprè sa map prale. Salye fanatik yo nan Jiji. Bonsoir mes amours, bonsoir, bonsoir, bonsoir. E jodi a m la pou yon bi byen detèmine. Map mande nou pou nou tout al abone avèk chanèl Kendy a. Mwen nan mitan 2 ti mesye la ki se Valdy, ki se Dave. Dave Dia! Dave Dia. Bon bagay. Kendy production al abone avèk chanèl la on love baww. Mezanmi nou konn sa l ye deja sa e Valdy aktè pa nou an mezanmi fè n favè travay lan pa osi fasil anpil sakrifis al abone avèk chanèl la ki se Kendy production e m panse ke nou tap mande 2 feyton pa semèn nap goumen pou sa men ankouraje nou paske bagay la pa vrèman fasil m espere ke nou pral fè l antoulèka anpil love pou nou anpil apresyasyon love you guys. Al sou ti klòch la. Pa bliye abone.